hello tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, mwen menm mwen anfòm ak Jezi. Jodi a m tounen pou yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se 4 bagay ke ou dwe konnen pou jere yon relasyon long distans. 4 bagay ou dwe konnen pou jere yon relasyon long distans. Hello! Avan m kòmanse videyo a, fò m di mèsi ak tout moun ki te abòne avèk mwen depi o kòmansman, tout moun ki ede m pataje videyo, tout moun ki kòmante, tout moun ki like. Mwen di nou mèsi guys, e m ap di nou mèsi pou nou kontinye fè sa pou mwen, kontinye pataje videyo yo, kontinye abòne. E ou menm k ap gad videyo sa jodi a, m swete videyo sa fè w abòne. W ap jwenn plis konsèy, w ap jwenn plis bagay sou chanèl sa. E m panse chanèl sa w ap jwenn yon bagay pou distrè w guys. So pa bliye abòne ak chanèl la pou ka notifye Chen Gang, pou pa janm rate lè m poste yon videyo. Depi w abòne, a chak fwa m poste yon videyo, l ap rive nan telefòn ou guys. So pa rate pou pa abòne. Pa rate fè sa. E si w pa fè sa, lè m poste yon videyo, ou p ap konnen guys. So, an nou pati pou sijè nou an. Sijè a di 4 bagay ou dwe konnen pou jere yon relasyon long distans. E si nou wè m ap gade anba, m ekri l pou m pa bliye yo guys. Premye bagay ou dwe konnen, oubyen premye prensip ki gen pou jere yon relasyon long distans. Fòk ou konnen kiyès ki nan men w. E dayè, lè w t ap fè chwa a, fòk ou konnen ki de jan moun ou gen nan men w. Sa vle di, ou gentan konnen kiyès ki nan men w nan. Èske moun nan p ap fè w fè jalou? Oubyen èske moun nan p ap fè w yon seri de bagay ke ou menm ou pa dakò? Oubyen èske moun nan p ap di w yon seri de koze, bagay sa yo. Anvan w fè yon chwa, m ta toujou konseye nou pou nou mande enfòmasyon de moun ki anfas nou an. Kèlkeswa ou ta renmen moun nan amò, ou ta damou, mande enfòmasyon de moun nan pou konnen kiyès li ye, pou konn fanmi l byen, e pou konnen kisa moun sa li menm, nan kisa l te kòmanse, e nan kisa l fini, e ki prensip moun sa gen, paske chak moun gen yon prensip nan lavi yo, chak moun gen yon prensip, guys. So, ou dwe konnen kiyès ki nan men w nan avan, paske depi w konnen kiyès ki nan men w nan, tout rès yo ap byen pase. Depi w gentan konn kiyès ki nan men w. Paske lè w fin fè chwa, ou gentan konnen a kiyès ou annafè. Kèlkeswa yon moun ta di w yon bagay, e kèlkeswa sa moun nan ta di w la, l ta vre, men ou gentan konn kiyès ki nan men w, ou dwe defann moun ki nan men w nan. Sa se premye pwen. Dezyèm pwen an di, fòk ou gen konfyans nan moun ki nan men w nan oubyen nan relasyon an. Fòk gen konfyans. Avan moun nan te pati, pa egzanp, swa fi a oubyen gason an, avan yonn nan nou pati, m panse fòk gen yon konfyans ki etabli. Sa vle di ou pa ka renmen avèk yon moun epi pou pa fè moun nan konfyans. Si w pa fè l konfyans, sa vle di, m mèt di ou poko kwè nan li. Ou poko kwè nan li. So, ou dwe fè moun nan konfyans pou lè moun nan sòti, ou konn kisa moun nan ap regle, ou konn kisa moun nan ap fè. Tankou lè w kwè nan moun nan, epi ou vin gen yon amitye ansanm avèk li. Lè w kwè nan li, sa vin fè nenpòt bagay pa pe branle w, paske moun nan gentan konnen ou gen yon konfyans nan li, malgre gen anpil relasyon ki gache, oubyen anpil relasyon kraze, malgre moun nan te fè moun nan konfyans, men malgre sa moun nan vyole konfyans li. Men, ou dwe fè moun ki nan men w nan konfyans avan ke pou jere yon relasyon long distans. Paske si w pa fè moun nan konfyans, depi moun nan fin vire do li, epi w ka di, a moun sa la li menm, l ap fè kenpòt bagay, mwen menm prèske pa nan li ankò, paske depi l pa la, m pa konn sa l ap regle dèyè m, kote m pa ye, m pa konn sa l ap regle, m prèske pa nan moun sa ankò. So, ou dwe fè moun nan konfyans. Menm si w pa fè l konfyans ansanm avèk 100%, Paske menm Labib di w sa, ou pa dwe fè lòm konfyans ak 100 pou 100, paske lòm nan li menm, lè w fè l konfyans la, nenpòt kèl moman li gen dwa vyole konfyans ou. So, w ap fè l konfyans lan avèk yon mezi. M panse nou konprann sa m di a, guys. Twazyèm bagay la di, pa kwè nan tripotaj. Ok, sa li menm sa plis enpòtan toujou. Souvan, sitou Ayiti, souvan, de moun ki renmen, sitou Ayiti, sa yo konn koze anpil. Lè de moun yo renmen, epi swa gason an oubyen fi a vin pati, swa gason oubyen fi a vin pati, epi tripotaj kòmanse met pye. Tripotaj kòmanse met pye. Swa gason an gen moun k ap di l, men sa mennaj li ap fè Ayiti, men sa l ap fè, men sa l ap fè, swa l gen lòt mennaj, oubyen l gen lòt nèg, oubyen l ap twonpe l, bagay sa yo, yon pakèt koze. Menm pwòp zanmi fi a ka fè manti sou li, paske fi a li menm, depi w renmen ansanm avèk moun nan, dayè fòk gen yon zanmi, m te pale sa nan videyo m te poste avan, fòk ou gen yon zanmi de konfyans. Men si w pa gen zanmi de konfyans, ou gen kwakèl zanmi, sa vle di ou eksplike tout moun afè w, menm zanmi an ankò ka fè manti sou ou, menm zanmi an ka kraze relasyon an, paske a nenpòt kèl moman l ka fè yon pawòl sou ou la, epi li bay moun nan. Oubyen pandan l ap pale ak moun nan, epi l di moun nan men sa mennaj ou ap regle Ayiti, men sa l ap fè. Bagay sa yo, sa ka koz relasyon an kraze pa fòs. Men sa li menm, pou relasyon an pa kraze, fòk ou gen konfyans nan moun ki nan men w nan. Paske lè yo di w men tèl sa moun nan ap fè, pa egzanp, m pran egzanp yon fi. Si fi a Ayiti epi mennaj la aletranje. Pa egzanp, gason an aletranje. Epi yo ta di konsa, epi yon moun ta di konsa, men sa mennaj ou ap fè Ayiti wi, li gen lòt nèg, li gen lòt sesi, li gen lòt sela. Ou menm antanke gason, sa ou ta dwe fè? Non sèlman ou pa bezwen rele mennaj ou a pou kouri poze l kesyon, ou dwe di moun nan konsa, a ebyen ok, pa gen pwoblèm, dja. Men ou pa dwe di moun nan konsa, oh entèl ap fè sa vre, depi sou fason m wè entèl, entèl ap fè tèl bagay, entèl ap fè tèl bagay. Lè sa w bay moun nan gou oubyen w bay moun nan volim pou l pale plis. Lè w di moun nan sa, moun nan li menm, a nenpòt kèl moman oubyen chak semèn, l ap di w yon koze. Chak semèn, jiskaske pou l kraze relasyon an. Men ou menm ki kwè nan mennaj, ou menm ki kwè nan moun ou genyen an, lè moun nan fin di w sa, epi swa w ap di moun nan ou pa kwè nan sa l di a, oubyen ou pral mande plis enfòmasyon. Lè w di l ou pral mande plis enfòmasyon, l ap di a, ou pa bezwen mande enfòmasyon non, si l pa kwè nan sa l di a. Men depi l kwè nan sa l di a, l ap di w mande plis enfòmasyon, w ap jwenn menm enfòmasyon li te ba ou a. Men lè w mande enfòmasyon sou moun nan, oubyen si w al poze moun nan kesyon, w ta di, men sa m tande, men sa m tande, men sa m tande. Moun nan li menm, l ap di w non. L ap di w non. E si w kwè nan li tou, ou p ap panse l ap fè yon seri de bagay. Paske ou dwe kwè nan mennaj ou. Si w pa kwè nan li, kenpòt moun, kenpòt moun, menm si moun nan pa t zanmi w, kenpòt moun ka kraze relasyon an fasil. Paske depi w gen yon mennaj ou pa kwè nan li. A nenpòt kèl moman yo ka di w men sa l fè epi ou gaye pay ou. Yon ti moman y ap chèche w la, yo p ap wè w. Sa di se nan manti ou kwè. E dèfwa lè moun yo konn jwenn yon moun ki fidèl, oubyen yon mennaj ki fidèl, oubyen yon moun ke ki ba yo tout kè yo, tout nanm yo, tout lespri yo, dèfwa yo konn pase sa anba pye, yo konn pase sa nan rizib. Men lè w gen moun nan nan men w, ou kwè nan li, ou kwè nan li epi ou pa kwè nan tripotaj, a kèlkeswa sa moun ta di w. Kèlkeswa bagay la ta verite, kèlkeswa l ta verite, men e pa lè yon moun di w tèl bagay fè tèl bagay epi pou gentan kwè nan sa moun nan di w la epi pou kraze relasyon. Epi anpil fwa lè w gen yon moun nan men w, relasyon an vin kraze, li difisil pou jwenn yon moun ki menm jan avè l. Ou gen dwa jwenn yon moun ki pi bon, konsa tou jwenn yon moun ki pi mal, guys. Fòk nou fè anpil, anpil atansyon. Twazyèm bagay la se rete an kontak. Rete an kontak. Ou pa ka gen yon mennaj, epi, pa egzanp, mwen menm m Ayiti, mennaj mwen yon lòt kote. Epi pou m ap fè yon semèn m pa tande w. Oubyen pou m ap fè yon mwa m pa ka tande w. Kòman relasyon sa ye la menm? Sa nou panse? Di m sa nou panse guys nan relasyon sa. Si n ap fè yon semèn oubyen yon mwa pou nou pa janm pale. Pou nou pa janm pale, pou nou konvèse, pou nou pataje dè zide, men sa lòt panse, men sa lòt panse, men sa lòt panse, oubyen kòman w te pase semèn, kòman w te pase jou. Si pa gen dyalòg, di m kòman relasyon sa ap mache guys. Li p ap mache. Li p ap mache paske moun nan li menm, sitou fi a, depi l Ayiti, depi l gade l wè w fè yon semèn, ou fè 2 semèn, ou pa pale avè l, li gentan di se lòt fi ou genyen. Mwen menm se fi m ye tou. Yon ti moman l ap gentan di, depi w wè l pa rele m la, se fi l genyen, oubyen depi w wè l pa pale avè m, li pa tèks mwen, menm si l pa gen kòb, oubyen l pa ta gen minit pou l ta rele m sou telefòn mwen, menm pa WhatsApp, li pa voye ekri m, li pa di m anyen, oubyen mwen menm, menm si m ekri l, li pa fè m repons. Sa, w ap gentan panse sa. E dèfwa, se pa sa non. Dèfwa ou gen dwa panse moun nan gen yon lòt fi, epi dèfwa se yon pwoblèm ki koze ki fè l pa ka pale ansanm avèk ou. Men si w fè yon fason, si w gen yon pwoblèm, si w fè yon fason pou w fè moun nan konnen ke se yon pwoblèm ou genyen, se yon difikilte ou gen ki fè w pa ka konekte ansanm avèk li, ou dwe fè moun nan konn sa, ou dwe kreye yon fason, yon mwayen pou fè moun nan konnen, pou fè moun nan konnen ke ou p ap ka pale ansanm avè l pandan kèlke jou. Men depi ou pa fè sa, moun nan rete konsa, swa l ap rele w, li pa jwenn ou, oubyen ou menm ou pa rele l, l ap gentan di konsa wi, ou gen yon lòt fi. So bagay sa yo, yo kraze relasyon anpil, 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 sitou konfyans la. Paske depi ou pa fè moun konfyans, epi ou kwè nan tripotaj, w ap gen relasyon lè moun nan bò kote w. Men afè jere relasyon si moun nan yon kote ou menm ou yon kote, ou p ap ka jere relasyon sa depi ou kwè nan tripotaj. Paske gen gason ki kwè nan tripotaj anpil guys. Gason an li menm, sitou si l pa bezwen w pou fè fi kay li oubyen si l pa bezwen w pou l fè tout vi l. Yon moman la, depi moun nan di l yon koze, li gentan pran lontan, li gentan bliye w kounye a, li gentan bliye w. Men si moun nan renmen w tout bon, si moun nan renmen w tout bon, li dwe fè w konfyans. Depi moun nan fè w konfyans, epi li pa kwè nan tripotaj, relasyon nou ap rive lwen guys. L ap rive lwen. M panse se 4 pwen sa yo ke m te gen pou m te pataje avèk nou. M panse se la videyo a ap mete fen guys. So m ap mande w yon gwo sèvis. Ou menm ki te wè mesaj sa. Ou menm ki te li mesaj sa. Oubyen ou menm ki te gade videyo sa. M ap mande w yon gwo sèvis. Pa ezite pataje. Kòmante anba, di m sa w panse de 4 pwen sa yo, ban m avi pa w. Ban m avi pa w, paske depi nou ansanm nou fè yon fami guys. Nou fè yon fami. Sa vle di m panse ke nou menm nou ka di m sa nou panse nan kòmantè a, nou ka poze kesyon. Si nou vle konnen plis, nou ka poze kesyon nou vle. Pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye pataje l. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchao!